Bon, sa pa fè lontan nou te tande Shabba ak madanm li te nan gwo diskisyon paske madanm li t ap twonpe l. Bagay la te fè gwo tole jiskaske yo rive kite. Men kounye a nou tande yo bat Shabba byen bat nan yon bal li t al jwe Sendomeng pou fi a. Bon, kòman sa fè rive? Ebyen fò n konnen aprè yo te fin kite, Shabba te toujou renmen fi a e l potko prè pou l andire separasyon an. Bon, nou ka konprann sa, madanm marye ou gen pitit avè l, tout bagay, e fi a bèl fanm. E pou ou antanke yon atis popilè nan yon peyi pou bagay sa ap fèt nan boul figi w la. Donk, nou ka konprann bagay la fè mal. Men, daprè rimè m tande sou sijè a, sanble se pou yon kesyon andirans sou kabann ki fè fi a kite misye. N ap big up atis Dave. Men, yon lòt bò, se kale lanati k ap kale misye. Paske nou sonje an 2014, yon bagay konsa te rive Roberto Martino, Shabba te menm fè kanaval sou sijè a pou l tchuip sou misye. Menm pitit Roberto te gen yon pwoblèm lekòl li tèlman yo t ap tchuip sou li. Donk se kale lanati k ap kale w ti frè. Bon, kòman kesyon baton an fè met pye menm? Ebyen, tou avan yè a la, 12 mas la, Shabba t al jwe yon bal Sendomeng. Lè l rive nan klas VIP a, kiyès li wè? Madanm li. Bon, pito n di ansyen madanm li a tout nèg li t ap twonpe l avè l la. E la ankò n pa ka di sa paske sa fè lontan yo afiche yo. Bon, natirèlman, Shabba fristre e lè l kòmanse jwe bal la, li tonbe tchuip sou ansyen madanm nan avèk tout nèg la. Kote misye t ap di piblik la, kote madan Shabba e piblik la t ap reponn, l al. Madanm mwen non! Kote madan Shabba? Bon, nou ka konprann bagay la vin fristran e bagay la fristre mennaj madan Shabba. Enben se nan kondisyon sa, aprè bal la prèske fin jwe, misye desann sot nan klas VIP a e l sable Shabba ak bwa. Bon, gen yon lòt vèsyon ki fè konnen se pandan Shabba ap pase, madanm nan voye yon kleren nan figi l, epi menm kote a, mennaj la vide bwa sou Shabba. Antouka, Shabba manje anpil baton, li pran anpil kou, bouch li menm pete. Bon, nòmalman, yon atis ap jwe, se pa yon bagay ki pou fèt. Lapolis vin pran misye nan bal la, e pou kounya l ap jije, e m tande l ka menm pran 3 zan prizon. E m tande Shabba mande yon kesyon de 60 mil dola de domajman. Daprè mwen menm, misye nan kouri. Bon, kisa n ka di menm? Premye bagay la, si se pwoblèm atis Dave di Shabba genyen w genyen, ou nan kouri freo. Dezyèm bagay la, pa gen anyen ou fè w p ap peye. E twazyèm bagay la, menm si yon fi ta kite w pou nenpòt bagay la, pa janm denigre l ni rabese l, sitou lè w gen pitit avè l. Si se pa sa, ou riske manje anpil bra. Fè m konn sa w panse nan kòmantè yo, epi klike la pou gade yon lòt videyo.